Nou pa bezwen Camille ankò. Ok, mèsi mesye. Mwen menm, m pran angajman m devan nasyon an, mesye. M pran angajman, m di sa deja. Mesye, si Desalin te pè, si Desalin te pè, jounen jodi a nou pa t ap gen Ayiti nou ye la. Moun fèt pou fèt, moun fèt pou mouri, e moun fèt pou mouri nan batay, moun fèt pou viv, moun gen pou tonbe. Nou di sa deja. Sèt fwa si, desizyon nou pran, kanal la p ap kanpe e kèlkeswa nèg ki yon ajan BSAP ou santi grenn w plen men w pou aktivite politik, pou fè djòb politik w, kòm nèg ki gen lajan nan depatman, nèg ki fin ouvri fwontyè a, yo santi nou te sipoze, nou pa patisipe nan, malgre yo vin negosye ake nou, nou pa patisipe nan ouvri fwontyè, kounye a y ap envesti kòb pou komisè mache arete nou, Komisè Eno, m di w sa deja, mwen menm m se yon jèn gason, m fèt pou m mouri. E ou menm ou fèt pou w ale tou. M ap di w sa frè m. Si w vin bay jistis, di w vin bay jistis. Ou vin fè djòb bòs ou, di w vin fè djòb bòs ou. Ann ale. Nou gen Exavier Lucien, komisè Eno, Fò Libète menm. I mouri. N arete y, nou konplote y paske i t ap batay lit sa. Nou gen Big Master pou tè sa. Kodevi chwazi. Kodevi chwazi pou l pran tè sa. Big Master, kòm s on nèg vanyan gason tankou mwen, i kanpe l di, m ap kanpe ak popilasyon an, paske tè sa fò popilasyon an jwenn li. Nèg yo vin, BI yo vin pran Master la, gras a Dye, nou pa t la. BI yo vin pran Master, yo tire sou li, prè de konbe minit, lè yo gade yo a miche pa pran yo bay gaz. Popilasyon an rele anmwe, yo oblije arete l, men i Fò Libète i pa libere. Komisè Eno, m bezwen di w, miche jije inosan w di w kenbe l pou tèt ou e kèlkeswa ajan BSAP ki koz ou pa benefisye tè sa, anba tè i pwale. Tè Kodevi a, djòb w ap fè a frè m, nou menm, nou sou kanal la, nou pa vin veye tè, nou vin defann kanal nou. Si w bezwen tè w vin pran tè an nou, men sa pa di pou w ap atake nou komisè. Komisè, nou pa odesi de lajistis. Si w bezwen ajan BSAP, rele nou kounye a la nou moute nan pakè pou di èske nou konn nan vòlè bèf, èske nou konn nan gang nan peyi a. Ayiti rive lè pou l libere mesye. Tout vanyan gason, fanm, dyaspora, ann mete men. Paske nèg sa yo fè fè pèp la kriye plizyè fwa. Yo tiye Jovenel, pa gen moun ki mouri aprè. On ajan BSAP ap mouri, ap gen moun ki mouri aprè. Paske lit sa pou sove Ayiti, fò san koule e fò nou pote laviktwa. Ajan BSAP yo pap pèdi batay. Komisè, nou mande liberasyon Big paske men tè a la vin pran tè a, men fò Big libere paske li t ap mennen lit la. E nou di sa deja, kenn moun pa di nou pa t konnen. Pou si nou tande gon deblozay nan Nòdès ansanm ak lòt inite yo, paske 1, yo itilize lòt inite yo pa rapò manda. Sa vle di tankou nou pa chèf. Si yon moun bezwen ajan BSAP, w ap kontakte chèf nou. Kòm kounye a nou gon rèskonsab yo voye rèskonsab Pyè, paske Kamyèl la, se li ki antre nan asasina, nou pa konnen l kòm direktè, e nou mande direksyon jeneral, n ap tann lèt ou demen pou voye yon direktè plase konsekitivman nan Nòdès. Paske 1, lit la p ap vann. On nèg ou bezwen negosye lit la, al negosye lit w. Men nou menm grenn ajan yo, al negosye. Mèsi, mèsi, mèsi lemondantye. BSAP kanpe djanm, se vayan sòlda Christophe Cabral Lamort ki la. Nou p ap pèdi batay e nou bezwen jistis pou Exavier Lucien, jistis pou Big ki nan prizon. Men nou menm nou di sa, on dirijan, on dirijan, on dirijan, w ay negosye lit kanal la, ou pa gen grenn ajan k ap antre nan negosyasyon an. Paske nou la 24 sou 24 jiskaske kanal la fini. E apre kanal la n ap bay. Sa k pèmèt divizyon sa frè m se lajan k tonbe. Sa vle di nou menm nou pa dakò negosye konsyans nou. Manda lage nan boudan nou. Men nou, nou pa pè. Nou gen zam nan men nou. Nou pa odesi de lajistis komisè a bezwen, y ap rele nou. Sa vle di se lajan Repiblik Dominikèn k ap fè travay li kounye a. Mèsi, e pran swen tou. KPK, kanal la p ap kanpe. Depi le kòmansman jiska lafinisman. Yon nouvo responsab nan Nòdès. N ap sonje chanjman. Pale, ekri e televize. Maten an se yon reyèl plezi pou mwen antanke asistan chèf operasyon BSAP Nòdès pou m kapab di sa ki ap pase ajan BSAP yo sou kanal la, kòman yo chwazi pou politize yo. Lè n ap gade pwòp dirijan nou k ap dirije nou, se li menm ki ap fè manda pou arete ajan ki ap travay sou kanal la, pou ki rezon nou pa konnen rezon yo, e ki ap fè konplo pou asasine ajan k ap travay sou kanal la, pou ki rezon nou pa konnen oken rezon. Mwen menm ki chèf operasyon, m kwè ke si gen yon bagay ki ta va pase kont yon ajan ki fè yon dezòd, nimewo 1 ki ta sipoze konnen l, sa poko janm rive nan zòrèy mwen. Mwen sezi tande gen gwo tantativ dasasina ki te prèske arive fèt sou kòmandan Codio ki bay tout fòs li, tout sa ke l gen, tout enèji l pou sove kanal la. Men sa pa gentan arive fèt, nou gentan okouran. Men n ap mande laprès. N ap mande dyaspora, n ap mande tout popilasyon ayisyèn nan pou ede nou pran sa an men, pou evite avèk ajan sa yo ki ap sibi de gwo menas. Paske se tankou ajan sa yo ki sou kanal la, yo pran yo pou bèt nwè. Yo pa gen dwa mache. Si ajan yo te pè, monchè gen lè se sou kanal la yo t ap rete, menm lakay yo pa t ap ka ale. Men nou menm, nou di non. E, s on sèl bagay ke n ap mande. Yon dirijan, ou pa kapab, ou pa konn sa w ap fè a, rale tèt ou pou ajan yo kapab travay. Pa rapò ke m kwè ke si yon nèg ou direktè, pou se ou menm, san ajan an pa fè w anyen, pou ke w ap drese manda kontre li, pou arete l, pou w ap prepare asasina kontre li, nou di non sa p ap pase. E, nou bay garanti, mwen menm answa, m pran responsablite m pou m di, kèlkeswa ajan polisye, kèlkeswa enstans ke w te ye a, ou pran responsablite w pou w kapab arete yon ajan bsap. M kwè ke avan menm DG Jeantel ta gentan soti Pòtoprens, mwen menm m ap pran responsablite m an men. Paske nou menm se yon chèf nou ye tankou tout chèf. Paske n ap fè yon travay pou n sove yon souverènte nan peyi Dayiti. Nou p ap fè anyen ki mal. Kanal la, se yon souverènte ke n ap sove, se yon dinite n ap sove pou Ayiti. M pa kwè se yon bagay ki mal ke n ap fè pou manda gentan ap disène kontre ajan sa yo ki sou kanal la, pou asasina gentan ap prepare kontre ajan yo. Mèsi laprès. E nou menm nou salye laprès e nou salye lemond antye e nou salye tout. E jodi a se yon gran jou. E se avèk anpil tristès e nou menm kote n ap tande depi lè Samson Camiel te antre sou kanal la la kote ke li te manke pran bra kale e nan neglijans li. Nan neglijans li, li te manke pran bra kale e kote ke li menm jounen jodi a rive bay mwen menm espesyalman ansanm avèk kòmandan Codio chaj fè konnen ke se nou menm ki te alatèt e ki te alatèt e ki te mobilize moun epi te pran bra kale e nou menm nou te nan espas la se nou menm ki koz li menm i pa mouri nan espas la e kote ke li menm i te gen machin li, i te gen materyèl li ki te anndan machin li, se mwen menm menm ki kondi machin nan k al mete l lakay li. E jounen jodi a misye nou okouran e nou gen prèv kote ke li menm i de konsè ansanm avèk komisè Eno, i fè plizyè manda e kont nou menm e de konsè avèk moun ki pa vle travay kanal la kontinye, fè konprann ke nou menm, nou menm se nou menm ki te ki te bay ki te ba plizyè moun ki te nan espas la la lòd pou asasine. Alò, kòm ajan yo la, nou menm, m ta swete nou menm ajan yo, nou menm nou pale kisa nou vle. Kisa nou vle pou travay la kontinye, pou travay la mache. Retire Camille. Chanjman rapid, vit, prese, prese nan tèt BSAP Nòdès. Onètman, il faut souligner ke m p ap travay pou peyi Dayiti, m travay pou pèp ameriken isi nan peyi a. E mwen pa gen okenn otorite pou fè yon bagay pou Ayiti vrèman. Mwen se zanmi peyi Dayiti. Mwen ta vle fè efò pou amelyore relasyon peyi Etazini ak peyi Dayiti. Men, se pa mwen menm ki gen responsabilite pou ranje tout pwoblèm ki gen nan Ayiti. Nou ta renmen ede, men nou ta renmen swiv ide yo ki gen pa lidè ayisyen yo. E se poutèt sa nou ankouraje moun yo mete tèt yo ansanm pou ka gen yon akò, yon konsansis, yon fèy de wout, jan ou vle, pou avanse peyi a. Se yon gaspiyaj de tan, onètman. Peyi a ap soufri paske moun yo pa vle pale avèk l'un à l'autre. E sa kòmanse piti piti piti. Men, daprè mwen menm, peyi Etazini ta renmen wè yon dyalòg pi robis antre pati prenant ki bezwen chita pale pou jwenn yon akò pou avanse peyi a. Mwen wè yon peyi ki fristre, moun yo ki gen pè, moun yo ki pa konnen ki jan yo pral jwenn lavi pou les mois, les années à venir. Nou te fè yon efò pou ankouraje Ayisyen mete tèt yo ansanm. M pa ka di sitiyasyon meyè, m pa ka di l se pi. Mwen wè yon sitiyasyon globalman ou peyi ap soufri paske pa gen yon pa gen yon vizyon klè pou peyi, pou avanse vè eleksyon e pou rezoud pwoblèm politik ki genyen. Gen sèten vid, nou konnen mye ke mwa, nan tout pozisyon Leta d Ayiti. E o fen de kont, evantyèlman, fòk gen eleksyon pou ranplase, pou mete moun yo sou vid ki genyen an. Men, nan opinyon peyi Etazini, fòk nou fè yon ti travay pou amelyore sitiyasyon sekirite nan peyi a tou. E ekip nou ki pral ede Polis Nasyonal Dayiti, ki pral vini o mwa de me, yo pral kòmanse travay yo. Gen yon ekip ki vin de peyi Kanada tou, yo pral vini pou eseye fè antrènman tou, fòmasyon. E peyi Lafrans ap ede tou. Y ap voye moun an Lafrans pou ke yo ka jwenn yon antrènman tou. Eben, nou te deja ogmante asistans nou, nou te deja ogmante asistans nou anvè Polis Nasyonal Dayiti. Nou te ba yo plizyè veyikil, nou te ba yo anpil ekipman ekipman pwotektè, e n ap kontinye fè sa. Men, peyi a vrèman nan yon pozisyon difisil. Mwen ta renmen raple yon mesaj nou konnen deja, men ki toujou rete yon verite. Peyi Etazini ap chèche solisyon ki dirije pa Ayisyen yo pou rezoud defi peyi Dayiti yo, patikilyèman kesyon ensekirite ak konsansis, yon vrè konsansis, wi, ki pa genyen pou trase chimen yo dwe swiv pou avni politik peyi Dayiti. Pèp ayisyen an bezwen yon vizyon nan inite sou fason pou kwape ensekirite epi mete an plas kondisyon pou fasilite eleksyon, estabilite, pwosperite ekonomik ak devlopman. Etazini kontinye pale ak diferan aktè ayisyen pou ankouraje yo jwenn yon akò sou kisa chimen sa dwe ye. Antanke yon zanmi peyi Dayiti, n ap kontinye travay nou ak patnè entènasyonal yo pou pote resous pou ede Ayiti konstwi demen miyò sa a. Nou konnen sa pi byen pase mwen, men m ap di, linyon fè lafòs. Mwen swete Ayisyen ka mete tèt yo ansanm pou antann yo chimen pou mennen vè òganizasyon eleksyon, epi sou fason pou amelyore lavi pèp ayisyen an. Onètman, mwen trè atache ak peyi Dayiti. Se katriyèm sejou mwen isi.